Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade emisyon sa. La ou nan LVG Monte Show. Se yon show kote nou mete a la dispozisyon pou chak grenn moun ki gen yon talan. Jodi a la, nou gen Réalité Production ansanm avèk nou, nou gen reprezantan Réalité Production an la. So, nou pral fè rekonesans ansanm avèk li. Sentanj! Nou retounen aprè poz la, jan n te di l la, pou n ka vin fè yo fè konesans ansanm avèk Ti Selo, nou konnen sou non Sentanj. Nou deja remèsye w lefètke ou fè pami moun k ap gade videyo sa. So, Sentanj, prezante tèt ou bay fanatik yo. Bonjou ak tout telespektatè, telespektatris k ap swiv show a la. Donk, jodi a, m kapab di se yon reyèlman plezi pou mwen, pou m ansanm avèk nou nan show a. M konnen se show ke ou renmen anpil la. E jodi a tou, ou jwenn yon atis ke ou renmen anpil e ou pral renmen anpil, si ke se pou la premyè fwa ke w ap viv atis sa. Non pa m se Sentanj Fleurinel, mwen soti Mol Sen Nikola e aktyèlman la k ap evolye nan vil de Pòdepè, toujou Nòdwès. N ap kontinye travay, n ap kontinye batay pou nou rive kote n vle rive selon tout sa ke nou pral pale la. Mèsi tout moun ki deja pran dispozisyon yo pou swiv videyo sa. Ok Sentanj, m kwè nou tout tande, nou tout tande. Sentanj, ak ki santiman ou chita nan MVG Movie Show la? Bon, egzakteman, mwen nan show a jodi a la, premyeman m kapab di mwen gen yon lanmou, pou m pa di lanmou an pou reyalite, pou m pa di lanmou an pou sinema, mwen di lanmou pou reyalite paske reyalite se pa sèlman sinema ke nou fè ladan l. E trè byento ou pral konnen ki sa k Reyalite Pwodiksyon. M kapab di mwen nan show a la jodi a la, se paske mwen genyen yon lanmou, m genyen yon santiman, m santi ki vle, m p ap di depase m non, sa di depase. Ou konnen jan bagay yo ye, talè ou gen pou konprann e konnen plis de sa. Ok. Se yon show kote n ap denonse tout sekrè ki kache. Ti Selo, ou se yon aktè, ou se yon reyalizatè, ou se yon pwodiktè, ou se yon animatè, kòman ou jere tout bagay sa yo? Bon, si w ap gade la, nèg trè seksi. Trè seksi, ou konprann sa m ap di w la. Se ke bagay yo anpil. Bagay yo anpil e nou chèche mwayen pou nou jere tout bagay a menm nivo. Se sa ki koz dèfwa nou manke dòmi, n ap pèdi enèji. Konnen malgre nou bwè gwo ji men nou pa dòmi pou nou jere tout bagay a menm nivo. Sinema, radyo, e tout lòt aktivite ke nou genyen, nou toujou bat pou nou jere yo nan menm nivo paske nou pa ka jete youn pou lòt paske lanmou an li menm li manifeste pou tout sa ke nou antreprann. Ok, èske ou konn nan bay emisyon radyo? Wè, egzakteman, m se yon animatè, m se yon operatè epi m se yon responsab radyo osi. Kòmsi, èske lè ou gen tounaj oubyen ou gen lòt aktivite, kòman, èske yo tout pa konn. Bon, egzakteman m konn gen ki tonbe nan menm lè. Se sa k fè anndan Reyalite Pwodiksyon nou genyen lòt moun ki kapab reyalize tou. Sa vle di, si jodi a ta gen yon tounaj, m pa ka prezan, w ap jwenn yon lòt moun ki kapab kenbe plas la. E konsa tou, pami tout aktivite sa yo, si yo ta tonbe nan menm lè, ou toujou jwenn mwen kraze lòt yo pou sinema. Sa vle di, sinema li menm, li gen yon, m kapab di li pi elve lakay mwen, pami tout sa ke m genyen. Non, si yon moun ap gade fason w ap jwe, se wè l ap gentan wè sa. Yeah, egzakteman. Ok. Kòman w ka fè yon ti pale de karyè w nan domèn sinema a? Bon, m kapab di se yon bagay ki trè laj, trè anpil. E dèfwa, chak fwa m ap pale de karyè m, dèfwa ki konn pote dlo nan zye, epi dèfwa tou ki konn gen yon kè kontan. Paske nan sinema m soti trè lwen, e jounen jodi a pou m rive la, nou travay anpil, paske de 2015 a 2021, nòmalman travay la se pa yon travay ki fasil. Majorite moun ki ap viv nan depatman Nòdwès la konnen sa m ap di la. Nan sinema se pa yon travay ki osi fasil. se anpil batay, anpil goumen. Bon, jounen jodi a, si nou arive nan nivo sa ke nou ye a, nòmalman, ou ka wè ki chemen ke nou pase. Paske, m panse n ap gentan konnen plis bagay. Depi 2015, mwen nan domèn nan. Jiska rive jounen jodi a. Bon, m kapab di, se pa osi fasil. Men gen yon grenn bagay ki kapab ede m avanse e ki kapab ede m fè plis siksè nan sa ke m ap fè yo, se pa rapò avèk fanatik yo, ou menm k ap gade videyo a la. Se sipò w ki pral ede m. Tande, se sipò w k ap ede atis yo rive pi lwen. Ok, Sentanj, depi 2015 a 2021, ki pi bon souvni ki make lavi w? Bon, pou m pale de souvni, m sonje a 2020, nou t al jwe yon pwogram. M kapab di, nan moman nou te rive nan pwogram nan, nou se premye moun ki te leve tèt pwogram nan. Nan fason nou te antre, fason nou te jwe. E aprè nou fin jwe pwogram nan, nan fason ke moun zòn nan e moun ki te òganize yo tou, nan fason ke yo te vin pale ansanm avèk nou, yo te akeyi nou, sa fè nou santi ke travay n ap fè a li pa piti. E m kapab di, nan fason lè nou te rive avèk lè nou fin jwe, se t on lòt bagay. E bagay ankò, dèfwa m konn rive kèk kote, m konn rive Mol Sen Nikola, e Pòtoprens, e Okap, epi m jwenn moun ki anvi wè m. Sa te fè m di byen. M rive Latòti, epi m sonje kote m ye a, gen moun se peye timoun y ap peye 10 goud pou vin wè. Donk, sa te fè m plezi. Sa te fè m plezi anpil, epi ki ban m kouraj pou m kontinye avèk travay la. M kapab di, sa yo se son de bagay ki make nan mwen menm pou m kontinye batay nan domèn nan. Ok. E ki pi move souvni ki make lavi w tou? Bon, nan domèn sinema, pi vye bagay ki make m, m sonje yon jou m t ap pran yon imaj, pou moun ki gade travay nou yo deja, feyton sa ki titre À qui peut-on faire confiance? Men m gen yon zanmi, donk m panse m ka site non l, Misye rele Loufendji, m te konn toujou pran imaj lakay li. Epi, yon jou nou fin prepare pou n al pran imaj, tout moun deja la, epi lè nou rive, epi manman an di, donk jodi a m p ap ka livre kay la. Nou oblije pèdi jou a, nou pa pran imaj e nou retounen lakay nou, san ke nou pa t fè okenn travay pou jou a. M santi jou sa se t on move jou, se t on desepsyon pou mwen, dèske m te gen anpil moun avè m, e chak fwa m al nan tounaj, non plis de moun k ap choute yo, mwen gen anpil fanatik la tou. Gen anpil fanatik la tou. Donk, m santi jou sa se t on bagay ki te vrèman frase m, se yon bagay ki te vrèman make m tou. E pou jounen jodi a, k toujou nan mwen menm, ki toujou ap di, donk, ann fè plis efò, ann travay plis pou n rive sou moun yo. Konsa, gen de echèk pou n pa jwenn yo ankò. Sa vle di, sa se youn nan bagay ki, m kapab di, ki make m. Ok, ou se DG Réalité Production. Wi, egzakteman, m se DG Réalité Production, akonpanye de kèk lòt moun k ap ede nou batay. Kòm ou se youn nan yo, si w t ap pale de Réalité Production an de mo, ki de mo w t ap premye di? Bon, pou m pale de Réalité nan de mo, nòmalman m kapab di Réalité Production se yon non, m p ap di se mwen menm ki te vini avèk non an, paske non sa soti anndan TBM de Sendomeng, se yon twoup Sendomeng ke mwen m alèz ansanm avèk mesye yo. E o premye tan, m pa t nan sinema, men m te konn toujou ap travay, paske m se yon moun ki. Talè, talè. Kòman w ka ale, kòman w ka pale de Réalité Production an de mo? Ki de mo w t ap premye di? An palan de de mo ke m t ap premye di de Réalité Production, bon, si gen de mo m ta di, m renmen Réalité Production, e m vle travay pou li. M pa konnen èske se konsa w vle kesyon an reponn. Ok. Non, se pa mwen k ap, se pa mwen k ap di w kòman pou reponn li, non. Se ou k ap reponn li kounye a fanatik yo pral di w èske ou byen reponn. Ok, ok. Kòm ou te gentan sou lin nan, pale de nou, pale nou de Réalité Production kounye a la. Wi, egzakteman. E jan ke m sot di l, nou, m pa t konn, m pa t nan sinema, men m se yon moun ki te fè chimi endistriyèl lontan, nou te konn toujou ap travay pou jèn, nou te konn toujou fè anpil, anpil seminè, n ap montre jèn yo fè diven, malta, pomad, anpil bagay. Epi, se te yon bon jou, m te nan yon fèt lekòl mwen ki t ap selebre katedral de Pòdepè. Lè m fin jwe, bon monchè m kapab di w ke yo toujou di pè pa konn ri, bon jou sa m te fè pè a souri. Yeah, m te tèlman byen jwe m fè pè a souri, epi aprè m gen kèk zanmi m, Ke premye m ka site non ki se Dorlus Newman, epi misye te di donk, monchè ou gen yon talan, gen kèk bagay ke nou ka fè, poukisa nou pa kreye yon twoup sinematik? Bon, m pa t fin dakò, paske mwen, an mwen menm m te santi m, m te santi m pa t gen ase de kapasite pou sa. Premyeman, m pa konn fè montaj, m pa konn pran imaj, m poko janm kenbe yon kamera nan men m. M te santi ke sa un petit peu difisil pou mwen. Men malgre sa, misye te pèsiste, epi m di donk pa gen pwoblèm, ann chwazi yon non pou n bay twoup la. Epi se le moman mwen te kontakte TBM de Sendomeng. Mesye sa yo se yon, m kapab di se nèg ki, nèg sa yo toujou ansanm avè m, toujou ap sipòte m nan kèk bagay. Epi mesye yo voye omwen de 5 non ban mwen, epi m chita, m di mesye, n ap chwazi Reyalite Pwodiksyon. Men nou te kòmanse travay, e gen kèk bon patnè ki toujou la pou ankouraje m, pou nou travay ansanm. Men nan tout travay ke nou t ap fè, m kapab di, tout sa n ap fè se moun nou peye pou fè pou nou. Pou moun nan al choute pou nou, pou moun nan vin pran imaj pou nou, nou tade. Sa vle di, nou ka fè nenpòt 3, 4 mwa, 5 mwa menm nou pa ka lage yon nimewo. Bon, lè n wè se konsa bagay yo ye. E dènye bagay ki te vin pouse m pou m antre nan domèn montaj videyo a, m gen yon feyton ki titre Renmen moun ki renmen w. Gen yon reyalizatè ki t ap reyalize l pou mwen. A chak fwa misye fin travay pou mwen, epi l rele m, li di, m fin travay pou ou wi, tcheke m pote kòb jounen an. Epi lè m tcheke misye, misye di, wa tcheke m pita, ban m kòb jounen an. Pita, pita m pa janm ka jwenn li. Demen si Dye ve lè m rele l ankò, l di, ou mèt tcheke m tèl kote wi, m pa cha kòb jounen an. Epi lè l fè m sa pandan 3 fwa, m pa janm ka jwenn imaj la, epi m reziyen m bay vag. Epi m gen yon bon zanmi m, se Rodensly Bertinis. Misye di, donk, egzakteman, an nou gade kòman nou menm, nou ka foure kò nou, paske sa nèg la ap fè a, sa aprann li t aprann li. E nou ka aprann li tou nou menm. Epi egzakteman nou foure kò nou nan domèn nan, nan montaj videyo, epi nou swiv kèk seminè, nou pran dè fòmasyon. Epi jounen jodi a, mwen menm avèk misye, nou toujou kanpe, nou travay. E sa k fè, jounen jodi a nou vin travay plis tou. Se nou menm ki reyalize, nou fè tout sa nou gen pou nou fè, nou ki ekri, nou ki reyalize, e sa vin pèmèt ke nou travay plis, sa vle di, menm pou moun ki, m kapab di, menm pou moun ki t ap fè nou pase mizè jounen jodi a nou travay pou yo. Sa bèl men. Yeah, nou travay pou yo. Menm moun ki t ap rejte w yo, lè fini, se yo menm k ap travay. Jounen jodi a nou travay pou yo, e dèfwa menm ki vin chèche materyèl nan men nou, nou ba yo sèvis. E m kapab di tou, m pa jije yo mal, ni m pa rayi yo, paske m toujou di, si misye te konn jere m byen jounen jodi a, sa m ap fè m pa t ap janm ka fè l. Egzakteman, yeah, se sa. M pa t ap janm gen ide. Ou pa t ap janm ankouraje paske ou toujou jwenn yon sous k ap koule. Yeah, egzakteman. Se sa k fè m ap di a chak grenn fanatik k ap swiv entèvyou a la, donk, lè yon moun fè w yon mal, pa jije moun nan mal. Pafwa gon mal yon moun fè w, se Bondye menm ki fè l fè w li. Yeah, se sa. Se pou ou menm ou kapab chanje direksyon. M kwè nou tout tande konsèy li pote pou nou, pou nou yo. Ok. Sentanj, mwen kesyon ki prepare pou ou, gon pakèt kesyon la yo apa. Bon, nou la pou n reponn yo, nou la pou n satisfè fanatik yo tou. Piga kè w sote non, men, paske yo konnen gen de sekrè nou chèche, nou jwenn. So, lè yo rive sou ou, piga kòmsi ou etone, paske Paske se bagay ki fèt deja. Yo fèt, nou pap vin bay manti la. Non, nou pap bay manti. Se tout sa k fèt, nou vin ansanm avè w pou ka fè pèp la wè pi klè. Ou konnen depi w nan domèn vizibilite a, nòmalman, tout sa w panse k an kachèt, yo pa an kachèt pou ou. Ok, ok. Ok, ki pi gwo travay ou fè nan ou menm, tankou lè w ap entèprete yon pèsonaj ou byen entèprete l? Lè w ap ak oubyen ak? Bon, m kapab di, mwen m se yon moun ki fè anpil sakrifis nan domèn nan. E lè m te fenk nan domèn sinema, gen yon atis ke m renmen anpil ki se Tòtine, m te fè tout sa, tout sakrifis e tout sa k depan de mwen menm pou m imite Tòtine. E lè m ap jwe, m pa egzakteman di sa moun nan te fè, se li m pral fè. Men youn nan bagay ke m toujou fè, E m ta swete chak grenn moun k ap gade videyo an la a tou, se yon bagay ou kapab mete nan tèt ou. Lè w ap swiv yon moun, chèche konn pase moun sa a. Nan ki chemen l te pase, l te pran echèk. Ou menm k ap swiv li a pou w pa pase nan chemen sa a. Sa vle di, yon moun w ap swiv, li pi fasil pou w rive. Ou rive pi vit ke moun sa. Sa vle di mizè moun sa te pase ou menm ou pa pase mizè sa. Se sa k fè m toujou fè anpil sakrifis e m toujou fè anpil rechèch tou e sou gwo atis. Yes, se sa. E sa fè gen anpil nèg yo, m toujou an kontak ansanm avè yo, nou toujou ap pale. Se pa paske m jwenn yon siksè nan men yo, men se paske m jwenn de mo ki kapab ede m. Yes, se sa. Se pi gwo sakrifis ke m fè pou m byen jwe. M kwè ou menm ki ta renmen byen jwe, m kwè ou tande sa Ti Solo di a. So, fòk ou fè sakrifis, pa gen anyen k fèt san sakrifis. Wi, egzakteman. Wi, egzakteman, se sa. Ok, aprè sinema, kisa w fè? Bon, mwen m se yon nèg ki bat kò anpil. Wi, e aprè sinema, m se yon, m kapab di, m se yon plonbye, e m se yon karelè, e m se yon elektrisyen tou, epi m se yon fiti enjenyè. Se tout travay mwen, epi jounalis la tou. Men sinema avèk jounalis se 2 bagay sa yo nan moman an ke m plis frape. Ok. Ki pwodui yo itilize pou yo fè grenn kawo sa yo? Donk nou, mwen menm, nou pa, m kapab di, mwen poze kawo, m pa fè kawo, men byensi se ajil ke yo itilize pou fè kawo a. Men m pa fè kawo, men m poze kawo. Pa gen pwoblèm. Ok, kisa sinema reprezante pou ou? Bon, m kapab di, sinema, pa bliye ke m sot di w, pami tout sa ke m fè yo, sinema se nimewo 1. Sinema ban mwen, premyeman, yon vizibilite ke mwen menm m pa t atann de li. Sa vle di, sinema, li reprezante anpil pou mwen, paske pa rapò a sinema, fò m pa di anpil moun nan peyi a, anpil moun nan mond lan konnen m, anpil moun nan mond lan konn ap swiv mwen tou, renmen travay mwen. Sa yo, se sa yo tou ki fè m vin gen yon lanmou pou sinema. Sa vle di, sinema, li reprezante anpil pou mwen. Anpil, si m ta pran pale de sa sinema reprezante pou mwen, m pa kwè m ap ka fin pale. Men an gwo, sinema reprezante anpil, anpil bagay pou mwen. Yeah, anpil lanmou pou li. Avan sinema, kisa w, avan sinema, kisa w te konn fè? Yeah, kisa w te konn fè? Bon, jan m te di l deja, se chimi endistriyèl. Sa vle di mwen m fè ponmad, m fè diven, malta, spageti, anpil bagay ke ou wè ki sou mache a, mwen menm m fè sa yo. Si w pa t yon aktè, kisa w t ap ye? Bon, malgre m se yon aktè, men m se yon enjenyè. M ap yon enjenyè. Ok. Ok, masisi ou nan, ou toujou ap pale avè l la, ki relasyon ou gen ansanm avè l? Bon, egzakteman, kòm ou di, ou gen anpil rechèch ou fè, gen anpil bagay ke ou ka toujou. Se sa, fò n chèche pou nou pote pou fanatik yo. Wi, se sa. Donk, m kapab di, nan domèn sinema ou bezwen tout moun. Ou bezwen granmoun, ou bezwen timoun, ou menm bezwen moun fou. Paske gen moun ki. E, bon danje nan sa. Non, pandan w ap di ou bezwen tout moun nan. Ok. On nèg, 3 zè di maten ou nan telefòn avè l, 4 è di maten, ou sou tout plaj. Non, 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 sa m poko fè. Ah, wè, non, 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 sa m poko fè. M pa di m poko pale avèk Masisi. Se pa pale. Non, men gen yon relasyon tache tache m poko gen. Masisi sa w pa nan relasyon tache avè l? Non, non, m pa gen relasyon tache. Ou pa konn pale 3 zè avè l? Non, sa pa rive. 3 zè, bon, menm timoun klèb mwen yo, w ap jwenn, nou gen delè 11 è. Telefòn mwen sone 11 è. Masisi ap gade w wi. Non, m konnen la, m konnen. Men m pa gen okenn masisi ke m gen yon relasyon tache tache. Sa ka rive ou gen kèk moun m konn pale ki son masisi paske m gen dwa bezwen. M sonje tou, m gen moun nan klèb la ki gen zanmi mwen yo ki se masisi. E m sonje gen yon patnè ki te. W ap vini. Ki te fè, ki te jwenn envitasyon pou l vini nan klèb la, epi misye di, èske klèb la gen bon ti gason? Men pou byen di w, mwen menm pèsonèlman, m pa gen yon relasyon tache tache. Ou kapab jwenn mwen gen plis madivin ke m alèz ansanm avè w. Ou renmen madivin? Non, se pa renmen m renmen yo. Sa vle di. Ou pa renmen yo? Non, ban m di w, sa pral depann de ki renmen ke w ap pale. Men ou kapab jwenn mwen gen plis madivin ke m gen yon relasyon tache avèk yo, ke nan palan de tache, sa vle di yon zanmi, ou ka jwenn yon lè nou sou WhatsApp. Gen anpil nan yo m pa menm rekonèt tou. Nou ka pale ke yon masisi ki pa, li pa fasil. Li pa fasil. Masisi ap gade w si w bay manti. Non, non, se reyèl. Masisi ap pa vin demanti w anba kòmantè. Se reyèl n ap pale. Donk, si yon masisi ki, m kapab di ki konn gen yon relasyon, Ok. M ap tann li nan kòmantè yo. Konbyen mennaj ou genyen? Bon. Egzakteman, m gen yon sèl mennaj. Konbyen madanm ou genyen? Sa ka, m poko gen madanm. M poko gen madanm. M gen yon sèl mennaj. M pa gen zanmi. Pa gen madanm, ok. Non, m poko gen madanm. Ok, lè yon fanm ba w yon kalòt, kòman w reyaji? Pèsonèlman, m se yon moun ki pran anpil kalòt deja. Kòman w reyaji? Rezon k fè m pa konn reyaji paske kalòt sa yo m pran nan sinema. Men m poko. Se pa nan sinema. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ou vle gate bay yo. Non, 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 m poko janm gon fi ki kanpe an prezans mwen pou leve men sou mwen. Sa ou vle gate bay yo, wi? Non, sa poko. Se pa nan sinema, se pa nan sinema w ap pale. Se pa nan sinema. Sa poko rive. Sa poko rive. Gogo, èske sa pa konn rive kòmsi nan sinema pou pran bon jan kalòt la? Bon, nan sinema, m konn pran bon jan kalòt. M gen 2 bon kalòt ke m pran. Plis yon kout kouto. Bon kout kouto. Bon kalòt. Bon, kout kouto a menm, imaj sa se yon imaj ki pa t sòti pa rapò lè m te pran kou a, sa te vin frase. Men se apre tou m ap konn poukisa m te pran kou. Se yon imaj nou t ap pran epi kote demwazèl la t ap depoze yon kouto sou mwen. Epi menm kote yo di laksyon, li foure kouto a. Men ou konnen. Se sa k fè tou, depi lè sa a, m toujou tyen aske mwen menm, si gen de moun k ap jwe, fòk ou tyen aske moun sa yo gen yon relasyon, fòk ou kwè ke moun sa yo pa gen yon divizyon oubyen pa gen yon kont antre yo menm. Men, kalòt, kòman pou moun nan fè ba w kout kouto a byen? Paske gen fason moun nan ka fè aksyon an ki ka pèmèt li parèt reyèl, poutan l pa reyèl vre. Wi, egzakteman, reyèl, aksyon pa t reyèl, men moun nan li menm pandan l ap fè l la, si l gen yon bagay ansanm avè l, l ka tou fè l reyèl. E m p ap ba w manti, gen de kalòt ou pran nan yon sèn, ou pa bezwen met efè ladan l non. Sa vle di ou tou jwenn yon kalòt ki bay son, wi, egzakteman. Non, medam yo konn di bay moun kalòt. Dèfwa, yeah, se sa m vle di, m gen de kalòt ke m pran. Ok, n ap avanse Sentanj. Ok, lè madanm ou twonpe w, kisa w fè? Talè. Ok, lè mennaj ou twonpe w, kisa w fè? Premyeman, ou bat li, ou kite l, ou touye l, oubyen ou padone l? Ou pral di kisa w fè? Monchè, Egzakteman, se yon bagay ke m poko rive ladan l. Non, m p ap di yo pa twonpe m non, m poko konnen. Chak fwa yo twonpe m, m pa konnen. Men, non, se reyèl. Men si m ta konnen, m p ap ni touye. W ap padone? Ok, Sentanj di l ap padone. Non, non, m ap padone paske m p ap gen l sou kè m. Men m ap kite. Ok, ok. M panse se kòmsi ou di a, cheri, sa w fè a, ou byen fè l, pa gen pwoblèm, m dakò. Non, m ap toujou di w m dakò. M dakò men m padone w. Men sa w fè a. Yo di w se yon nèg ki gen gwo san tou wi. Bon, mwen m se yon nèg ki renmen ri e m se yon nèg ki gen gwo san tou jan w di la. Sa fè w ta bat fanm nan kanmenm. Non, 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 sa te rive yon fwa. Bon, ou poko jifle fanm? Kòman? Tankou pou w kalote fanm. Sa te rive yon fwa. Yon fwa, sa poko rive plizyè fwa non. Men se yon sèl fwa nan vi m sa te rive. Konbyen fwa ou pran prizon nan vi w deja? M poko pran prizon. M poko pran prizon. Mwen m pa zanmi avèk. Lapolis? M pa zanmi a lapolis. Oh, bon, ou fè feyton ki gen lapolis. Sa vle di, m gen dwa gon bagay pou m rezoud, pou jwenn mwen bay, paske m gen majorite nèg yo ki zanmi m tou, men m pa gen yon tankou. E si m ta di w m se yon polisye? M p ap gen pwoblèm ansanm avè w. Ou pa zanmi bagay sa yo? Non, lè m di w m pa zanmi, sa vle di pou apa nan kesyon de pil bagay nan lameri, lajistis, sa yo m pa zanmi. Se sa k fè menm yon pwoblèm m gen ak yon moun, depi m tande w di lajistis, bon, m pran tò, m ba w rezon. Non, se sa, m ba w rezon. Ok, Sentanj, n ap avanse. Poukisa ou fè jalou plis pou mennaj ou? Bon, pou sa m fè jalou, m toujou gen ti pwoblèm lè m leve nan maten, m wè mennaj mwen te anliy, m pa jwenn bonjou a. Sa se yon gwo pwoblèm pou mwen. Kanmenm li te nan telefòn avèk lòt nèg. Li toujou ap di, bon m pa di lòt nèg, Ah ok, mwen di lòt nèg. L ap gade w. Se yon pwoblèm pou mwen. Yeah, m konnen l ap gade m la. M pa di se yon lòt nèg. Men kanmenm, yon ti, gon dout ke m fè. Gon dout ke m fè. Nan lè sa ou t anliy, epi mwen menm menm yon bonjou m pa jwenn. Se yon pwoblèm. M kwè ou tande kounye a la, w ap pran men kounye a la. Ou menm ki nan pwodiksyon an w ap pran men. Ok, n ap avanse Sentanj. Konbyen fwa ou twonpe mennaj ou? Non, non. Bon, m pa ka bay manti, se reyèl. Mwen menm avèk mennaj mwen, nou pa gen twò lontan ke nou ansanm. Konbyen fwa ou twonpe l? Nou pa gen twò lontan ke nou ansanm, sa vle di ke m pa ka di m twonpe l anpil. Men ou twonpe l. Ou twonpe l. Wi, m twonpe l. Ak pi bon zanmi w lan. Non, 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 pa zanmi. M kwè ou tande. Ou tande, ok. Sentanj di li twonpe w avèk pi bon zanmi w lan. Non, pa pi bon zanmi, pa pi bon. Oh, li pa pi bon zanmi? Non, pa pi bon zanmi. Ok, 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 ok. Men li anndan kay la kanmenm. Men kanmenm. Anndan kay la. Ok, ok, kanmenm, kanmenm, ok. Non, m di w, men kanmenm, sa ka rive fèt. Men pa pi bon zanmi. Men w pa pou konn se, nou se jèn. Dèfwa menm si gen kèk bagay w ap fè ridikil ansanm avè yo, ou konn tonbe dèfwa. Dèfwa. Men se pa yon bagay ke ou pran pou yon chanson, yon bagay, yeah. Ok, kòm ou di ou twonpe mennaj ou deja, ou ka ban nou non de fi ou pi renmen pase mennaj ou? Bon. Premyeman, se kiyès? Ann ale non, m ap tande. Premyeman, se kiyès? Premyeman, m kapab di, lè l ap tande la, l ap tande la, ni se pa manman w, ni se pa papa w, ni m pa di, m pa di papa non. Non, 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 non. Ok. Ni se pa manman w, se pa sè w, ou konprann? Non, egzakteman, men sa m ta pral di w la, de fi yo. Ann ale, n ap ale. Premyeman? Non, kòm ou gentan retire mwen, m ta dwe di yo. Premyeman, m gen Angeline Saint-Ange, se yon moun ke m renmen ke mennaj. Se pa yo menm, se pa yo menm. Se pa yo menm, eh. Ebyen, jiska prezan m ap di mennaj mwen an premye lye. Sa vle di, w ap toujou jwenn ke lòt m renmen wi, men aprè manman m, sè m, mennaj mwen an premye lye, se li m pi renmen. Ah. Saint-Ange pa vle kite mennaj li. Non, se, n ap bay verite, paske nou la, nou se reyalite, nou vin pale reyalite. Egzakteman, Saint-Ange. Yeah. Kisa mo echèk vle di pou ou? Monchè, echèk, se yon mo m p ap bliye. Paske lontan, m pa di jodi a, lontan, echèk se te pi bon zanmi m. Misye p ap fè yon jou pou l pa ban m chèk. Echèk, m kapab di nou te konn dòmi nan menm kabann. Paske l te konn tcheke m twò dri. Men jounen jodi a, avèk reyalite pwodiksyon, avèk sinema, m kapab di, pa gen moun ki pa pran echèk nan vi a. Men, jan echèk te konn tcheke m nan, lè misye pase l pa jwenn mwen. Yeah, misye pa jwenn mwen. Li pa jwenn mwen fasil. Yeah, misye pa jwenn mwen fasil. Yeah. Ok. MTJ Movie Show toujou pi wo. Pipi gaye pa fè kim, kisa w ka di de pwovèb sa a? Bon, pipi gaye pa fè kim, pou m reponn, m ka pran kèk egzanp. M sonje an 2017, lè sa a m te kòmanse ap fè ti aktivite, e lè sa a chak dimanch, M te konn reyini avèk klèb la. Pafwa m te konn reyini a plis de 80 moun. Se pa moun ki manm klèb la non, men m te gen yon aktivite kiltirèl chak dimanch. Anpil moun te konn vini. E m te konn resevwa anpil atis tou. Nèg ki vin pèfòme, nou te konn gen plizyè atis. Nan epòk sa a, te gen kèk lòt klèb sinematik tou. Paske anpil moun, dèfwa lè w ap travay, gen anpil moun ki kwè pou yo rive, se anfas. Sa vle di, ki te konn ap fè de bagay ki potko nan nivo yo. Sa vle di moun sa yo te ap fè de, m kapab di de piblisite ki potko nan nivo yo, de bagay ke yo t ap pwomèt ki potko nan nivo yo. E aprè yon ti tan, m vin pa tande moun sa yo ankò. Men mwen menm ki te rete nan ti ba nivo a, Bondye toujou pwoteje nou pou n la. Sa vle di se son de moun ki te gaye, ki te gaye t ap fè kim tout kote, men egzakteman, pa t gen yon bagay serye vre ki t ap regle. Donk se grenn mo sa ke m kapab di de pwovèb la. Ok. MTJ Movie Show, toujou pi wo. TNG avèk John, kiyès ki prefere w? Ki fè kisa? Kiyès ki prefere w? Ki prefere m? TNG, John. John, TNG. Monchè m pap ba w manti. TNG son nèg m renmen lè misye ap jwe anpil. Misye son mafya m renmen anpil, m pap ba w manti. Yeah. Misye son nèg ke m renmen anpil. M renmen TNG anpil menn. M renmen lè misye ap jwe anpil. E m toujou satisfè lè misye ap jwe, misye toujou tyen aske li jwe nan yon fason pou l rive sou moun yo. TNG? Yeah, misye son nèg ki jwe mafya, ou konprann. Lè misye ap jwe se pou di men bon vòlè a. Yeah, pou di men bon vòlè a, sa vle di m satisfè de misye anpil menn. So, ou byen di w m renmen tout moun nan klèb la, men misye son nèg lè l ap jwe, piske w chwazi de moun ban mwen, m oblije di w. Men misye son nèg lè l ap jwe, m satisfè de li. Prefere w la se TNG? M kapab di se TNG. Ok, pa gen pwoblèm. Ni Ketline ou Berline? Bon, pou pale de prefere, pa bliye m di w sa deja, tout moun nan klèb la se prefere. Men lè w chwazi ban mwen, m ap ba w youn kanmenm. M ka chwazi Berline. A di, ou prè pou touye? Non, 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 pa touye. Ok, n ap avanse. M kwè Kedline ou tande. Berline ou tande. Non, mwen pa di m rayi li. Tande byen sa m di la, sa vle di, piske w ban m yon chwa, m oblije fè l. Men, m kapab di m renmen tout moun a menm nivo. Menm nivo de jwi e tou sa. Strong ou Lion? Monchè, m kapab pale de Strong. Paske misye se yon nèg m te konn swiv lontan, m potko menm rekonèt non. M te konn ap swiv misye depi lè misye t a Fednaelle, depi lè misye. E misye gen yon feyton m te renmen anpil, m te prèske swiv tout, ki se Je suis enceinte. Yon trè bèl feyton. M te renmen l anpil anpil, m te swiv. Prèske swiv tout. Se sak fè m ka di m plis renmen Strong. Fednaelle ou Jenny? M plis renmen Fednaelle. M ap toujou di sa. Dada ou Lovena? Bon, Dada e Lovena, se ou konnen se de madanm ke m renmen anpil. Ok, gen bagay k ap vini, ok. Ok, nou gen de fanatik. Ciara ou Exara? Donk, monchè m kapab di w fanatik sa yo, se son de moun ki pa janm lage. Pou m ta ba yo youn plis renmen, fò m ta mete yon balans. Men, sou zye m la, m pa kwè m ap ka di men kiyès m plis renmen. N-John ou Bòkò a? N-John, m kapab di m renmen N-John anpil. Bòkò a li menm, dèfwa misye konn ap jwe, si l pa bon kou kleren l p ap byen pase, tou sa. E misye son nèg ki fè moun pale anpil tou. Men N-John toujou konprann, e misye toujou prè pou l ede w. Monchè, m kapab di m renmen N-John. M renmen tout nèg wi, men m panse w konprann sa m di yo, piske w ban m yon chwa de 2 moun. Wi, se moun ou prè pou touye lòt moun nan pou li a. Se sa w di? Non, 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 nou pa rive. Ok, n ap avanse. Bon, se pa sa m di, bon, si w ap gade nou la, se pa sa m di. Si y ap gade nou, m kwè w tande, kòm se bòkò ou ye. M pa vle bòkò a fè m mal, ou konprann. Ok, misye byen jwe menn. Bòkò a? Yeah, misye byen jwe. Misye byen jwe. Se reyalite menm, w ap jwenn tout moun nan reyalite byen jwe. Se reyalite k ap fè reyalite. Ok, ok. Si w t ap chwazi 2 fanm ankò nan pwodiksyon an pou marye, se kiyès li t ap ye? Pou m marye? Ankò nan pwodiksyon an pou marye, se kiyès li t ap ye? Ankò, aprè sa m genyen an. M pa di sa non. M pa di sa non. Non, men w di m ankò. Non, m pa di sa. M kwè nou tout tande. Èske m di genyen? M di. Donk, egzakteman, se yon bagay ki toujou lakay mwen. Dèfwa m konn jwenn kritik, m p ap ba w manti de sa. Men depi m ap frape, depi 2015 pou antre 2021, se pou yon bagay ki lakay mwen. E chak grenn fi ki pase nan twoup mwen an deja, m panse tout ap gade m la. Ni sa k la jodi a, ni sa k gentan kay mari yo, ni sa k pa Ayiti, youn nan yo pa ka di Sentanj konn mete devan yo. Pa fasil. M renmen tout. Men o nivo de pou marye, pou fè tèl bagay, li pa fasil. Paske m toujou tyen aske. M toujou tyen aske, non, se pa pa, non, ban m di w, men pou ki rezon m toujou tyen aske sa pa rive. Fi toujou gon bagay lakay li. Difèt ke se mari l ki ap fè tèl bagay, se mennaj li, li pral gen otorite sou lòt yo, e lòt yo p ap aksepte sa a. Nòmalman, sa w ap fè a li tou kraze. Li tou kraze. W ap byen pale la. Ya, men si m t on nèg, m pa fè ti vakabon, m fè l andeyò de klèb la. Pa gen okenn moun nan klèb la k ka di Sentanj. Sentanj nòmalman konn mete devan. Si m konn fè sa, ekri m anba kòmantè kounya la paske m konnen w ap gade m. Sentanj poko fè sa, ni moun ki nan klèb la e ni sa k pase deja. Ok Sentanj. Pa sou bay manti. Non, tout sa n ap pale. Se pa mwen w ap bay manti a non. Ou konn se tèt ou w ap bay manti a. M pa ka bay yon piblik manti. Devan Bondye ou koupab. M pa ka bay yon piblik manti, m pa ka bay Bondye manti. Ok, ti dam ou te nan relasyon ansanm avè l nan pwodiksyon an, poukisa se nan pwodiksyon an ou chwazi gen yon fanm, yon mennaj kèlkonk, men w avè l pa ansanm kounye a non, li ka Non, pa serye, li kay mari kounye a, li kay mari kounye a, w ap pale nou de sa, poukisa se chwa sa w te chwazi fè? Ok, donk kòm ou di w ap vin avèk anpil verite, m ap toujou di. Jan ke m sot di l depi nan ansyen tan pou rive jounen jodi a, Sentanj pa janm oze fè de bagay. Pou pale de yon moun, yon moun ka, m kapab di, pase nan klèb la, ki pa yon manm klèb la, jis yon vizitè. Non, sa konn rive, paske mwen menm pèsonèlman, mennaj mwen pa nan klèb la. Men jounen jodi a, yon bon plezi, li ka vini, vin vizite klèb la. Men sa pa vle di ke l nan klèb la pou sa. Ou ka ou tounen an vizite li vin vizite? Non, non, non. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm non. Nou pa gen pwoblèm, n ap pale, se pale n ap pale, mete m alèz, mete moun yo alèz tou. Non, m mete tout moun alèz. Sa vle di, sa w ap di yo ou gon sous de verite. Egzakteman. E mwen menm sa m ap di yo tou, se verite ke m ap pale. Non, ou poko, ou poko, ou poko kanpe sou verite. Non, m nan verite, m nan verite. Sa pa vle di, sa pa vle di egzakteman sa w jwenn nan se yon verite tou. Bon, se yon verite li ye. Non, li gen dwa pa yon verite. Pou l yon verite, li ta dwe soti nan bouch mwen oubyen soti nan bouch moun ki di w la. M byen kontan. Sa k di w se pa moun nan k di m. Ah bon? M pa rekonèt moun sa? Sa ka rive tou. Ok, m pa rekonèt li. M pa rekonèt li? Ban m di w, yon, sa ka rive tou, m pa pral di non m pa rekonèt moun nan, paske m pa konn de kiyès w ap pale. Ah, se, m pa konprann se pa. Non, m pa konn de kiyès w ap pale, m pa ka di w pa rekonèt moun nan. Ah. Sa vle di, non m p ap di w manti, m p ap di w non. Ou te fè l. Pa fasil. Ou te fè omwen 2 ou 3 ou 4. Konbyen fwa ou te fè sa? Youn ou 2 ou 3? Non, men mete w alèz. Mete w alèz. Si sa fèt, se pa yon moun ki nan klèb la. Yon moun ki deyò klèb la, ki jis vin vizite. Sa ka rive, sa ka rive yon moun. Ki vin vizite, lè fini. Yeah, sa ka rive yon moun jis vin vizite. Epi sa ka rive tou se mwen, se akoz de mwen l vizite. Ah, ou tande ou sot pale de yon bagay la. Sa ka rive se akoz de mwen moun nan vizite ki pa fè pati klèb la. M toujou, se sa m sot di w talè. Moun ki vin vizite. Depi moun nan ansanm avè m, li pa fasil pou l fè pati klèb la. Paske m toujou tyen aske li pral demoute tèt li nan yon nivo sou lòt medam yo ke mwen menm, m p ap aksepte. Ou pa vle lòt medam yo dekouvri sou yon relasyon? Non, se pa pa vle dekouvri. W ap wè menm medam yo ki nan gwoup mwen an, mennaj mwen sou gwoup la tou. Toujou ap pale ansanm avèk yo. Sa vle di sou gwoup reyalite a, sou gwoup WhatsApp la. Li toujou ap pale ansanm avèk yo. Men se pa tankou nan klèb la pou vini chak jou. M panse w ka eseye konprann kòman fi ye. Li pral dèyè moute tèt li e dèfwa gen nan medam yo k p ap ka pale ansanm avè l menm. E l pral vle tou, lè l pa sou lòt se sa. Se kòmsi se nonm li k pale, jan kreyòl la di l. E mwen menm m pa nan sa. Tout medam ki nan klèb la a menm nivo. E tout ap gade m la, tout se madan Sentanj, tout se zanmi Sentanj, tout se manman Sentanj. E dèfwa lè w tande ti imaj menm. Kit se bon an, kit se move a. M gon love la, se sa pou premye bò ti te a. Sa vle di, tout se madan Sentanj, tout se zanmi Sentanj, nan yon nivo. Sa vle di pou yo pa dekouvri w. Ok, pa gen pwoblèm Sentanj. M ap ale, konbyen aktris ou kouche deja? Donk, o nivo de klèb la? Non, e pa fòseman nan klèb la. Nan sinema? Yeah, jeneralman. Bon, nan sinema, jan ke m sot di w deja, dèfwa nèg konn gen ti ide vakabon nan tèt yo. Paske mwen menm pèsonèlman, m se yon reyalizatè ki travay pou plizyè klèb nan vil la. Sa ka rive dèfwa. Sa konn rive dèfwa. Ou kouche aktris yo nòmalman? M pa di aktris yo, sa ka rive m gon aktris mwen ansanm avè l nan yon lòt klèb. Paske dèfwa m toujou jwe pou lòt moun, m reyalize pou yo tou. Majorite klèb nan vil Pòtoprens m reyalize pou yo, e sa ka rive jwenn li fèt. Paske menm jan m di m p ap renmen nan klèb pa m nan, konsa mèt lòt klèb la tou l ka di l p ap renmen nan klèb pa l la. Men si l pran yon fi nan klèb pa m nan, m pa ka enpeche l, paske l pa ladan. Men si m pran youn nan pa l la tou, li pa ka twò enpeche m paske se yon sèvis m ap rann li, m pa ladan l tou. Ok, sa vle di la pou choute pou yon lòt klèb, ou dwe gen. Non, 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 m pa di sa, m pa di sa. Sa pa fèt fasil. Piske w vin ak kesyon an, m pa ka bay manti. M ap vanse. M ap vanse. Ki stil de fanm ou pi renmen? Monchè, m kapab di, se sa k fè m renmen mennaj mwen anpil. M pa renmen fi ki twò, m kapab di, ki twò sere kò. Pandansetan m se yon jèn legliz, men sa m pa twò renmen l. M renmen lè mennaj mwen met ti bout pantalon, ti bout bagay, trè kale kò l, sa m renmen l anpil. Ka jwenn feeling. Woy. Se sa k fè mennaj mwen menm si m pa gen yon ti kont avè l la, menm yon ti foto l ban mwen, m souri. M gentan konnen sa ki pase. Yeah, l konn bout mwen trè byen, so sa. Gentan konnen menm si l ta fè yon bagay depi l wè yon foto, li gentan padone. Non, non. Ok! Ou fè krèy deja? Non, m poko. Sa poko janm rive m nan vi m. Ok, poukisa se wòl sa ou chwazi jwe nan feyton an? Ok, Kòman feyton an rele? Feyton an se Zanmi m ki trayi m. Yeah, Zanmi m ki trayi m. Poukisa se wòl sa ou chwazi jwe nan? Bon, m jwe wòl sa pou 2 rezon. Premyeman, feyton an te ekri se yon lòt patnè ki t ap jwe wòl la. Epi a 2 rankont avan imaj, misye a pa prezan. Epi m vin jije tou wòl sa a, wòl la enpe sanble m. E tou, gen de wòl ke w ap bay yon moun jwe, se yon moun ou tyen aske ki toujou prezan. E se yon moun k ap toujou la. Egzakteman, w ap pale. M jwe wòl, m jwe wòl lan, premyeman, mwen m se yon moun k ap toujou la. E dezyèmman, m jwe wòl la paske m santi medam yo plis alèz ansanm avè m. Sa se youn nan rezon yo tou. Sa vle di, medam yo toujou plis alèz ansanm avè m nan de sans. Sa vle di, gen lòt moun, wòl la yon ti jan anmèdan. K ap yon ti jan mare, dekòch. Pa egzanp, m ka di, kote w ka jwenn Lovena pè anbrase a TNG, li p ap twò ba l pwoblèm pou l anbrase avè m. Misye se yon danje tou. Te ka konnen misye se yon danje, epi tou yo konnen tou gen kèk bagay ke m p ap janm fè yo tou. Donk, misye pa gen padonab menm, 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 menm. TNG m kwè ap gade emisyon an la. Yeah, se rezon sa yo, se rezon sa yo ki fè ke mwen menm, m chwazi jwe wòl sa ke m jwe nan feyton sa ki se zanmi m ki trayi m. Ok, nan ki sans yon moun ka di w pwofitè? Bon, kòman moun kapab di m pwofitè? M panse chak moun ka toujou di l nan yon fason. Sa ka rive kamera sa k ap pran imaj mwen la, li gen dwa pa pou mwen. Epi, m toujou pwofite de kamera pou m travay. Men dèfwa, yon moun ka toujou pwofite de yon moun. Men sof ke, pandan w ap pwofite de moun nan, pou m ba w pi klè, pandan m ap pwofite de kamera, fò m eseye travay pou m gen pa m nan. Exactement. Sa vle di, pa chèche pwofite de yon moun. Tout moun ka pwofite de yon moun. Tout moun ka pwofite de yon moun. Jodi a nou ka vini la, nou ka vini la nou 30, epi gen 5 moun ki pa gen kòb machin, yo pwofite vini tou. Moun sa yo pwofite de moun ki peye yo pou yo vini. Men, èske moun sa a lè l vini se yon delekan l pral vin fè, se yon anmèdan ke l pral vin mete, li tou li p ap mete nan tèt li pou l travay tou yon pwochèn fwa pou l met nan men l. Ok, kòman ou wè Ayiti nan 5 an ankò? Bon, Ayiti nan 5 an ankò, mwen menm, m pa fè politik. M toujou donnen sa, m pa fè politik. Men ou ka pale de. Men, jan Ayiti prale la a, si pa genyen yon chanjman, nan 5 an, bagay yo, m santi y ap, si yo prale jan yo ye la a, m byen di w, paske jiska prezan m poko wè okenn chanjman. M kapab di, bagay yo ap pi mal de jou an jou. Sa vle di, p ap genyen k ap rete. Ah, jan bagay yo ye la a. Se sa k fè nou menm nou foure pye nou nan dlo pou n di Nòdwès dwe genyen yon, m kapab di yon zye fikse sou sinema. Egzakteman, m kwè nou tout tande. Ou menm ki fè sinema, so fòk ou travay pou Nòdwès ka, pou nou ka pale de Nòdwès nan zafè sinema. M kwè nou tout tande. Ki travay ou twouve otorite yo pa fè pou jèn ki gen talan yo? Monchè, mwen menm m ap pale de depatman m, paske m leve nan depatman Nòdwès, m viv ladan l, m lekòl ladan l, m fini lekòl mwen ladan l, m nan etid mwen ladan l ankò. Otorite Nòdwès pa ankadre jèn. W ap wè pa egzanp, depi ki ane ke n ap batay nan domèn sinema, w ap jwenn yon nèg ki vin chita avèk ba w manti. Se sa k fè jounen jodi a m ap pale la a, m gen kèk otorite m p ap site non yo, men se pa paske m pè yo, paske w ban m manti. Depi w vin chita avè m ou ban m manti, m gen dwa m site non w. Ke w ap tande la a. Yeah, m panse y ap tande m la a. W ap gade, y ap tande. M pa site non w, se pa paske m pè w. Men se paske m kapab di m gen respè pou tèt mwen. Egzakteman. E demen si Dye vle w gen pou tounen vin chita nan Reyalite Pwodiksyon, li p ap fasil. Yon sèl jan. Paske mwen menm m pa di, m pa di l p ap fèt, m p ap di l enposib. Yeah. Paske gen yon mwayen ou ka vini. M p ap inyore sa. Ki mwayen, kòman? Ki mwayen? Si w te pwomèt mwen. Depi w te pwomèt mwen, depi devan baryè a, epi rele m, bèl bagay. Bon sa l te pwomèt ou an. Epi antre. Paske lè w antre a pa vle di m pral vote w. Ok, ok. M pral tande w kounye a. Men depi w te gentan ban m manti, so. Ok. Sa vle di, an 5 an ankò, si bagay yo ret konsa, monchè, anfen, malgre n ap travay di, se vre, men anfen, anfen, nou poko wè yon avansman pou Ayiti. Ki konsèy w ap voye pou otorite sa yo? Bon, konsèy mwen pou yo, Premye bagay se ankadre jèn yo, paske se jèn yo ki pral kenbe, malgre jounen jodi a lè yon nèg gen bon plas li pa anvi lage l. E paske tou dènyèman mwen menm, kòm m p ap site non moun, m tande yon pwofesè k di, m gen yon pwofesè k ap fè yon konkou de twa elèv, epi m te prezante l de twa plan kay ke m te travay. Lè l mande m ki pwofesè ki te fè kou sa mwen pou desen, m di tèl moun, tèl moun. Li di, men tèl bagay m pa fè a elèv mwen yo non, se paske mèt lekòl la di m pa fè sa a. Oh! Epa. Men la, sa vle di, gen, si se konsa bagay yo prale, e m santi gon travay ki pa fèt. Yeah. Travay ki pa fèt la, se ke chak moun ki deja kenbe yon plas, li tyen aske si l ede yon lòt moun pou menm plas ke l genyen an, l ap pèdi plas la twò vit. Men l pa tyen aske tou jodi a l ka tonbe l mouri, kiyès ki pral tonbe? Donk, konsèy mwen pou tout otorite ki ap swiv mwen la, k ap gade m la tou, m panse bagay yo mande yon modifikasyon. An nou eseye bay jèn yo plis valè. An nou eseye bay edikasyon an plis valè. Ann valorize bagay yo plis. Se konsèy mwen pou tout, pou m kapab di se konsèy mwen pou tout otorite. Yeah. Ok, e ki konsèy w ap voye pou jèn ki gen talan yo? Bon, jèn ki gen talan yo, m ta swete, pandan ke yo ap minimize nou, pandan ke yo pa ankadre nou, ann chache ankadre tèt nou. M sonje m te gen yon depite ki te fè yon ti chita ansanm avèk nou. Se premye bagay m te di misye. M di misye malgre tout sa m fè nan Nòdwès yo pa ankadre m, m oblije fè yon gwo foto epi m fè yon ankadreman bra m met ladan epi m di m ankadre tèt mwen. Tout kote m pase m di m ankadre tèt mwen. Yeah. Sa vle di, pandan w pa jwenn ankadreman an ou menm, chèche ankadre tèt ou. Pa di, jounen jodi a, a, m ka fè sinema, m gon talan pou m fè l, men piske yo pa bay sinema valè nan depatman an, m p ap fè l. Si w fè l konsa, se di ke ou lave men w siye l atè a, ou gon talan k ap gaspiye. Ok, m kwè nou rive nan fen show a la. Nou remèsye w lefèt ke w te fè pami moun k ap gade videyo sa. So, m kwè ou konnen atis la. M kwè kounya la, w ap fè sa w gen pou fè a. Bay jèn yo plis ankadreman, ou menm k ap gade videyo sa. So, abòne avèk chanèl la, pataje emisyon yo pou sa ka rive pi lwen. Paske gon pakèt bèl bagay ki di k ap itil sosyete a. So, Sentanj, nou n ap lèse w pou w ka, si gen yon bagay w ap di a fanatik yo. Bon, egzakteman, mwen remèsye tout fanatik, tout zanmi, tout moun ki apèn antre la tou sou paj lan. Yon gran mèsi pou nou, paske nou chwazi ban m yon ti tan pou nou tande m. Se pa yon bagay ki osi fasil, w ap boule MB, w ap boule entènèt, w ap boule chaj, nòmalman ki pa osi fasil, men se konsa w kapab ede nou. E pandan w fin tande m la, sou menm chanèl sa a, ke w ap jwenn majorite lòt manm reyalite yo tou ke w pral tande. Sa yo gen pou fè, se konsa w ka ede nou. Si w poko fè l, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon an pou w kapab toujou swiv chak aktivite ke nou genyen. Chanèl la se toujou Réalité Production, se konsa w kapab swiv tout travay ke nou fè. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a. E se toujou Saint-Ange Périnel ki jwe sou non Ti Selou. Babay. Ok, m kwè nou tout tande. So, n ap remèsye tout moun ki gen dwèt tranpe nan sa k ap fèt la. Tankou Boulou Resto, Petit Jeune Hotel, ak anpil lòt ankò ke nou pa fin site non yo. So, n ap kwaze nan yon lòt emisyon konsa ankò. MTG Movie Show, toujou pi wo.